Pòtoprens pou anonse yon manifestasyon k ap kòmanse sou Bèlè e pou l fini devan Plas Konstitisyon an. Nou pral founi je gade pou n wè kisa k te di nan konferans pou laprès sa. Ki gen tout pouvwa. Nou koube nou byen ba devan laprès an jeneral, espesyalman près endepandant lan ak pèp ayisyen an, pou nou salye yo, pandan n ap di yo kenbe fèm, pa lage. 7 fevriye 87, 86, 7 fevriye 2012, sa fè egzakteman 26 lane depi baboukèt la te tonbe nan bouch pèp ayisyen an. 7 fevriye 2012, awogans ak ajisman prezidan peyi a fè nou santi baboukèt la pa twò lwen pou l retounen ankò nan bouch pèp ayisyen an. Fòs patriyotik la, ki se yon mouvman opozisyon demokratik, deside reveye konsyans tout militan, tout demokrat sou menas k ap fèt sou demokrasi a, sou libète moun genyen pou pale, pou reyini. Fòs patriyotik la ap di se vre, prezidan ou eli demokratikman, men se pa yon lisans ou genyen pou di sa w vle, pou fè sa w pito ak peyi a. Paske aki demokratik yo, pèp ayisyen an p ap pèdi l. Respè konstitisyon an, nou p ap negosye l. Nan sans sa, Fòs Patriyotik la kore komisyon senatoryal yo ki chaje pou mennen ankèt sou tout ofisyèl gouvènman an, palmantè yo, prezidan, sou kesyon doub nasyonalite a. Pou n kontinye kore palmantè yo, n ap kontinye kore atik 7 la, atik 15 lan, atik 135 nan manman lwa peyi a. Fòs Patriyotik mande tout patriyòt, tout òganizasyon, tout pati politik, legliz, vodouyizan, etidyan, sektè prive, sektè pwofesyonèl, pwofesè, klas ouvriye, anplwaye revoke yo, chomè yo, tout sitwayen konsekan, tout konstitiyant yo, tout moun ki kwè nan konstitisyon peyi a, pou n pote kole nan gwo kokennchenn manifestasyon, pou n pote kole nan gwo kokennchenn manifestasyon pasifik demen 7 fevriye 2012 la, k ap rasanble Bèlè devan Pèpetyèl Sekou a 9 è nan maten, pou n al bout devan plas Konstitisyon an sou Channmas. Nou pral mande prezidan an pou l respekte konstitisyon an ak tout enstitisyon yo. Prezidan, si w renmen peyi a ak pèp ayisyen an tout bon vre, si tout bon vre ou pa gen doub nasyonalite, prezidan, remèt paspò w yo bay komisyon ankèt la. Nasyon an va wè ou se yon bon patriyòt. Tout sa k sanble, rasanble pou n defann manman lwa peyi a. Je. Anonse popilasyon an, espesyalman moun ki te viktim nan koudeta 29 fevriye 2004 la, 29 fevriye, nou pral pran lari a toujou pi rèd.